Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Jean Rony Alcius sou YouTube e tout fanatik Yayou Show sou Facebook, tout zanmi TikTok nou yo, nou salye nou. E nou gen lontan ke nou pa pote yon ti video pou nou. E men nap travay. Ok, nou pa renmen fè foulay. Nou pa renmen pale sa ke nou pa konnen, nou pa renmen pale sa ke nou pa kapab fè. Men nap travay. E jodi an se yon reyèl plezi e pou m kapab vin dyaloge ansanm avèk nou, pou m kapab pote kèk bon enfòmasyon ki nesesè, kapab ede nou, nou menm ki nan nesesite. E pa bliye, sèl mwayen ke ou kapab ede nou, se lòske ou bay yon like, ou pataje chanèl lan, ou pataje videyo an, e konsa tou, plis moun ki nan nesesite ap genyen de bon enfòmasyon, e konsa pou yo pa pran men anba, pou yo pa pran anba men fo raketè. Enfòmasyon nou pote pou ou jodi a, ou menm k ap viv Brezil, se yon enfòmasyon ki nesesè. E sa fè kèlke semèn, pou nou kapab di yon mwa menm depi ke n ap tande pale de Ayisyen kapab antre Brezil san viza, men san ke yo pa ba nou bon sous enfòmasyon an. Se kòmsi jan yo lage enfòmasyon an sou rezo sosyo yo, se kòmsi ou kapab annik, ou gen yon moun Ayiti, ou achte biyè pou li epi ou di ok l gen vòl pou tèl dat, l ap vwayaje. Mes frères, mes sœurs, tout kliyan Jean Rony Alcius, Yayou Show epi TikTok nou yo, enfòmasyon ke nou pote pou nou, nou vin eklèsi nou sou sa, se pa reyalite a sa. Reyalite a kisa l ye? Se yon pwosesis jidisyè ke Lakou Siprèm Brezil li menm li te pran yon desizyon pou ka ayisyen yo. E yon moun ki gen madanm li, pitit li, manman l, papa l, mennaj li Ayiti, frè l, sè l k ap soufri, ki nan nesesite pou l kapab rantre moun sa yo isit, ebyen ou kapab tcheke yon avoka ki travay nan domèn imigrasyon, ebyen avoka sa li menm li kapab di w men ki dokiman w ap bezwen, epi l ap antre nan pwosesis jidisyè la pou l ouvri yon dosye pou ou, lè sa a kounye a jij lan li pral tande ka w lan, li pral etidye dosye an, si l twouve li nesesè gen yon entimite antre moun w ap antre a vrèman vre, èske li se yon, li gen yon vrè lyen parantal, familyal, lè sa a, yo kapab ba w yon dokiman ki rele liminal, avèk dokiman sa a ki rele liminal lan, ke w ap kapab fè moun ou an rantre Brezil san ke li pa bezwen yon viza. Men pou otan, jan moun yo ap bay enfòmasyon yo sou rezo sosyo yo, yo fè konnen ke Ayisyen, Brezil libere pou antre san viza, se pa nenpòt ki moun k ap kapab rantre Brezil san viza, men se moun ke jij nan tribinal Brezil nan kou de kasasyon, yo menm yo chwazi libere, yo ba w otorizasyon avèk yon dokiman ki rele liminal ke w ap kapab rantre Brezil. Kòman w kapab fè pou w rantre liminal sa? Pa bliye Jean Rony Alcius se PDG Alpha Multiservice et Tourisme. Nan lang pòtigèz lan ki di Alpha Multiserviço e Turismo. Ok Nou gen yon pwosesis an kou konsa, si ke ou menm ou Brezil, kèlkeswa moun ou gen Ayiti an, ou gen fanmi ou Ayiti nan moun sa yo, manman w, papa w, frè w, sè w, madanm ou, mennaj ou, pitit ou, ebyen ou kapab rantre nan pwosesis sa pou li, ou kapab kontakte mwen, PDV, ou kapab kontakte mwen, epi Alpha Multiservice et Tourisme l ap kontakte yon avoka pou ou, ke nou gen avoka k ap travay sou ka sa yo. Mentnan avoka a li menm, l ap ouvri yon kès pou ou, l ap ouvri yon dosye pou ou, lè sa a ke w ap gen pwosesis pou jwenn dokiman sa a, pou kapab rantre manman w, papa w, frè w, sè w isit, mennaj ou ki Ayiti, avèk dosye sa a ki rele liminal lan. Si w enterese, kontakte Alpha Multiserviço e Turismo nan nimewo sa a ki pral pase anba chanèl lan. W ap antre an kontak ansanm avèk nou, n ap di w tout dokiman w ap bezwen, epi n ap fè pwosesis lan pou ou. Ok, n ap fè pwosesis lan pou ou pou yon ti kal monnen, epi ou asire, paske nou pa konn fè yon bagay ke nou pa ka fè, se sa k fè nou pa pale nenpòt ki jan sou chanèl nou. Ok, nou te kontan pase wè w aswè an. Ou mèt kon fè nou konfyans, e tout kliyan ki pran sèvis nan men nou deja, yo konnen kiyès, ki sèvis Alpha bay, e yo konnen ke nou pa nan foulay nan, yo konnen ke nou pa nan di, nou pap di sa ke nou pa ka fè, ebyen, ou gen rezon jodi an pou kapab antre an kontak ansanm avèk biwo nou, epi nou gen WhatsApp nan nimewo an, pou nou kapab di w kòman ke ou kapab fè rantre yon fanmi w isit ki byen fasil. Ok men sèlman se yon pwosesis jidisyè men se pa annik achte biyè ou pa ka fèl pou zanmi ou ka fèl pou kouzen kouzin neve nyès matant men moun ki gen priyorite yo se moun ki gen manman yo papa yo madanm yo mari yo. pitit yo, mennaj yo Ayiti, se moun sa yo ki gen priyorite pou yo kapab jwenn liminal nan pwosesis UDSS sa a, epi lè sa a w ap kapab pran vòl Ayiti dirèkteman pou vini Brezil pou fanmi w vin viv ansanm avèk ou, pou kapab kontan lè w ap viv ansanm avèk fanmi w. Pa bliye pataje videyo an, like paj lan, pou chak fwa ke nou bay bon enfòmasyon sa yo, pou kapab genyen yo. Se tout nouvèl sa ke nou te pou pote pou ou jodi an. Babay, like, pataje, abòne, a la pwochèn. Se te PDG Alpha Multiservice Tourisme, Jean Rony Alcius. Tchaw tchaw!